jan ou di ou gon mari a, konsa tou m gon mesye wi. Toujou kontre avè m, pale ansanm avè m, kòm m di m gen mennaj, rete la oh fòk li gen nan vi m kanmenm. Epi tou pou wè salopri a wi, k ap di, k ap di sa piti. Salopri, renmen w pa renmen l? Enben ou tou wè ou menm pa menm pa m gen mennaj mwen. M kwaze avè mesye a la, m panse mesye a t ap dakò, mesye a pa dakò. Hein, nou 2 granmoun pou nou fè afè nou ansanm, mesye a pa dakò. M ap jwenn li kanmenm e m ap pran l, m ap djigèt li, m ap djigèt li, fò m pran l kanmenm. E fò m pran l. Li mèt fè sa pou l fè, chak kou m rankontre avè l, m ap djigèt li epi pou m ka pran l. Pase fò m renmen l, se li m vle. Mesye, m sezi. Oh, ti jèn, sa k gen papa? Sa va nou? Apa m pa, apa men w bande? A pandan m nan travay la la, m pran yon chèk menm. Yon ti chèk. Sa k gen? Nan makina, makina manje dwèt mwen. Sa w di m la? Wi. Sa te gen menm? Apa nou pa la menn, ou konnen menn, n ap brase menn. Ou wè m p ap sou ou menm. Si m ta di w sa k gen la. Men machin mwen menm. Kote? Oh, e machin mwen la, m kanpe la, m relax la, m vin regle yon bagay la. Non, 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 pa gen bagay sa, sa e machin mwen. Depi lè m te di w m te gon bagay m ta pral mennen an. Wi. Poukisa w konnen m kanpe machin nan la? Gon ti fanm ki sot pase la, sa m bon klè, m bon depi anlè. W ap pale pa l fanm, w ap pale menm. Atis, ti nana sa si w ta wè ti grenn sa la, m kanpe la, m di m se jwè Paris Saint-Germain. Men bagay sa pa bon non, m di m se jwè Paris Saint-Germain. M di l m ap chache yon ajans ki rele, m vin fè biznis avèk Paris Saint-Germain. Fanm nan gentan relax monchè, m gentan ba l nimewo telefòn. Ki gen gwosè yon dwèt. Pa bezwen di. M pa gen mennaj mwen pou salopri ap misye ap vin di sa ap di m pou bay m gen mennaj. Bon, di sa e renmen ou pa renmen. Ou wè sa sista. Li pa bèl ditou. Ah men ou fòs sou frè a. M ta renmen wè l. M panse yon jou kanmenm w ap avè m m ap montre w li. M swete sa. Aprè sa, ban m non, kòman fanmi yo ye? Yo la, fanmi, fanmi yo. Dat ou mete m kanpe la ap tann ou pitit. E pa fòt mwen, men se tèlman kenbe m nan pale, tann m di l m prale kot zanmi m nan, li kenbe m la, e kòmsi l pa ta vle m ale. Si w wè sa, yon djèdjè ki pa konn koze. Ou tou wè. Ou kokobe, alevwa. Ay, piga se menm moun avè m non, bon, men petèt. Kapab wi, paske l di m li toujou pran lari an. E Ou di m nou oblije plenn, nou oblije plenn wi. M pa ka di anyen ankò. Lè m oblije wè sa, m oblije kouri pou li, m di bon, n a rewè, n a rewè. Oblije sis. Paske ou konnen nou te gen dizan, nou te gen dizan ke n ap vin bò isi a. Wi, fò nou ta vini. Pou nou te rankontre, pou nou pale. Enben, sa se. Afè Paris sa fò kite l. Non, se sa, se yon taktik 2021, 2022 a la pou manje moun. E pa te moun pa chavire avè nou, papa. Atansyon, e zanmi m ou ye, men m pa zanmi a nèg men madanm mwen. Non, bon, m pa konn madanm ou. E sa fè. Ekout, si chak fwa ou jwenn afè Paris Saint-Germain w ap pale, men atansyon ou pa bezwen madanm. Patnè, mwen m pa kache di w, m kraze anpil fi la wi. Ok, atansyon. Anpil madanm. Fò w montre madanm ou. Fò w montre madanm ou pase si w pa montre m li, pou m ka konnen, pou m ka evite sa, pou m ka di madanm mwen. Pase mwen menm m pa jwe avè yo. Afè bagay pa. M kite koze. M vin avè yon mayo Paris Saint-Germain, m mete l sou mwen, ki make Messi. Gon fanm m t ap pale, fanm nan kenbe m, li di, bon apa mayo a e Messi l make? M di Messi e korekipye m li ye. M di konsa nou fè echanj mayo. M bon sou li wi. Nou renmen monchè m bon sou li. Bon sa ap pase la baz. M gentan bon monchè. Mwen di bis Paris Saint-Germain. M di men machin mwen. Non sa e machin m ap fè biznis. Men m pa t bezwen oblije pral di fi a e machin mwen. M kanpe la bagay la m di machin mwen la epi m ap regle biznis. Epi m bon. M ap kontre w. Mwen menm se m pa konn si w menm w ap jwe mwen menm se. Kòman ou jis lwen konsa? M pa konn konn mwen anplis mwen ap viv cheri. Ou konnen depi trè lontan, depi trè lontan. Cheri, ou pa konn ki bò cheri m rete? M ap panse avè w wi cheri. Kòman w ap panse avè m nan? Ki bò w konn wè m ap panse avè m nan? M pa konprann ou. Tout destinasyon m cheri, se ou menm doudou. Mwen menm? Ou genlè ap fè rèv, ou tonbe sou tèt. Rèv? Rèv fanm nan m poko pa reyalite li menm non. M poko pa reyalize li menm non. Ou menm ata. Bon m fin ta di w bèl rèv m fè yèswa. Ah ah, gade pye mesye a. Mwen se ou menm m genyen. Gade, gad kanpe mesye a de zen fanm. Cheri, pa di sa non. Hey, ou genlè pa konnen pitit. Kòman sa ye? M gon moun la pit mwen se li m renmen. E vre Ki sou wout mwen la se li m renmen. Epi mwen cheri pa gen lòt fanm m bezwen se ou menm m bezwen. Gad koulè mesye a, gad koulè. Pa gen lòt fanm m vle. Gad kanpe l. Li tankou moun ki gen chik nan pye. Ou konnen m poko pa gen ou menm. Ou tonbe sou tèt ou pa ka la. M poko pa gen ou menm. Ou pa ka la, m di w pa ka la. Ou pa ka la. Gade mesye pa fè m bagay konsa tande. M sou wout mwen, m sou wout mwen pa fè m sa. Pa kanpe m sou wout mwen. Dayè m gen yon moun. Nou ta pale la fòk nou fè nou kote pou n manje, pou n bwè epitou n ap bay blag, n ap ri. Pitit ou konn. Apre sa, sa k regle menm? Pa janm di m sa w fè, ki aktivite. Ou pa bezwen di m kounye a w gen mennaj. Mennaj? Pa pa mennaj. E bon mesye a m di w k ap nwi zòrèy m, m pa rekonn non. Anben, daprè jan w pale a piga w gen je pou Paris non. Non, m pa genyen pou li. M pa genyen. Bon, m pa konnen si m a jwenn youn sou chemen an, zye m a fikse men m twò otan ke. Se pou di. Ou menm a Bondye k pral konnen. Wi, men Bondye w konnen tout bagay fò lapriyè pou Bondye. Bondye poko reponn mwen. Poko ka rive. Li fè m pase yon chemen ki pi fasil. Ou konnen m konnen, ou konnen, e ou konnen nou byen lontan. M se jèn jan ou konnen m konn koze. Kounye a pa rapò a mayo sa, li di, o apa w gen mayo la, mayo Paris Saint-Germain la France, se jwè la France m ye, e jwè nan Paris Saint-Germain, menm la France m poko konnen ki lajan. M di konsa e jwè Paris m ye. Men kounye a lè m di w blofè, ou wè, ou wè, ou konnen, a monchè, mwen avè w konn bagay yo, men estrateji se yon mwayen la, pou yo pase la, relax man, relax, pa ba lapenn. Ey, baz! Nou te madanm wi. Pase mwen m pa jwe avè yo non. M gentan frape yon pakèt sou lari a la. Ok, pa gen pwoblèm. Relax, relax, pa gen pwoblèm tande ti jèn. Pwoteje w tande patnè. Pran prekosyon tande, n ap kwaze tande baz mwen. Men atansyon madanm mwen frè m. Ok, enben, patnè se ou pou, se ou pou moutre m li wi. Se ou pou moutre madanm ou. Estrateji la m fè la mesye fò m relax. Men patnè m fò m ka relax la patnè m fò m ka cool pase m pa ka chita ap di se Parisien. Ah mesye gason li ye l ap konprann mwen, l ap konprann mwen. Gason li ye l ap konprann mwen. Men medam yo menm ap fè estrateji sa avan pou yo ta vin dekouvri m nan mwen menm Ajenò m ap gentan kraze anpil epi m kite zòn nan. M kite zòn nan. Ou genlè ou sa tèlman tonb pou mwen sis. Anfen sèm. Map byen kontan kounye a. M pa nan sèm ki pou vin nan. Bonswa. Oh oh. Ah kounya m sou nou la bebe. Se pa fòt mwen non, m blokis, blokis. Ki wè blokis la? Toujou ap banm may. Se machin nan m desann, m jis pran motosiklèt wè pou m ka rive jwenn nou la. An palan de sa m prezante w zanmi m Esther, Esther m prezante w boubout la. Ah Esther pa mal. Bonswa, mwen se Esther. Mwen se Ti Resan. Ok, anchante Ti Resan. Mwen tande non Ti Resan. M byen kontan rekonèt ou wi. Mwen menm osi, mwen menm osi. Toutan wi sista ap pale de ou paske toutan li di m l ap prezante m, m pa janm gen tan. Bon, jodi a la li di m m pa panse ou kote ou bon, l te di m w ap la avè l, epi lè m vini m pa jwenn ou, di ou anreta, m pa konn. Mwen pa t la, mwen pa t la. Ok, m byen kontan sa wi. Mwen te konn ak blokis. Mwen ta swete pa pou jodi a nou rekonèt tout tan. Pou tout tan, vwala. Gad koulè kongo a, li pa menm konn abiye menm non, gad etal grap la. Se sèl mwen jwenn ki konsa. Al chache, ey, al chache gou bouch ou tande. Chache nimewo pou yo. Cheri, m pa ka pa gen ou menm. Al dèyè nimewo M pa ka pa gen ou, m pa ka pèd ou. M pa ka pèd ou menm. Al dèyè nimewo pye w. Grap la. Ye. Lavi a dwòl vre wi, lavi a dwòl. Alè li mande a repanse, paske si ou renmen yon fanm, ou wè fanm nan pa renmen w dayè. Li mande, m pa konnen si se abiman m, li jis ap panse. Men m konnen fanm sa m pa ka pa genyen menm, m pral fè yon reflechi pou m wè sa m manke. Ou konprann? Dayè fanm sa m pa ka pa genyen non, m renmen fanm nan, m damou fanm nan. Se yon fanm defwa m dòmi. Dlo m ap bwè se li menm, nan rèv mwen se li menm. Tankou m te ka di w li se rèv lavi m, e li k avni lavi mwen. Ou konprann, se li pou mete m kote m dwe rive a. E m ap panse anpil choz pou li. Antouka, li fè m repwòch vrèman, men m p ap dekouraje nan rèv mwen menm. Fò m genyen fanm sa kanmenm. Oh oh. Kounye a, si se mal mache m te mal mache, m pral mache pi kòbòy kounye a. Sya! Derespektan mesye. Gade koze mesye. Alò, moun k ap marye nan men moun vre, poutèt sa, pou kòmè a di li renmen m, poutèt ti kafe l la li te wè m nan jaden an, m ap sekle pou kont mwen, men li poutèt ti kafe l la li pote ban mwen pou l di m li renmen m. Monchè, derespektan wi mesye. Ah, moun k ap manje nan men moun. Monchè, se derespektan. Si m te fè l tounen a ti kafe l la, l pa t ap janm di l renmen m. Monchè, moun, apre de jodi a, monchè, m p ap janm manje nan men moun ankò. Si dam lan pa vle, si dam lan wè, l ap jwenn yon moun ki renmen yo depi devan, men mwen menm, se pa mwen. M ap fouti kite w la wi. Mwen prale kot boubout lan anlè a. M ap tounen kote w ankò talè. Ou tande? Dakò madanm. Mezanmi, arete wi, sis. Fouti tann mwen. Ebyen, ok, sis. Dakò cheri. Mesye oh. Gade jan mezanmi, m sot kontre avèk mesye a la, gade sa l di m. Kounye a la menm, yon vye moun kwaze avè la, m pa t menm bezwen l sou wout mwen menm, kounye a la menm li vin ap pale anpil bagay. Mesye oh, genlè se e chans wi m pa genyen. Chans m pa genyen. Moun p ap bay bale nan lakou m wi, epi e li menm k ap vin sou wout mwen. E chans m pa genyen. Fò m fè yon jan pou m rele apre kò m. Paske bagay yo pa bon pou mwen menm. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen trè byen, gras a Dye. Kòman sa ye menm? Ah, mwen la wi. Chè mwen konn depi anba m ap vini ba w konbe ti kòb, ou pa janm vini, pase men ou akonpanye. Bon, ou konnen m pa akonpanye non, m fè ti kanpe la, m bat ti lonb lan bon. Antouka, m bliye ke non pa m se Martine. Ok, non pa m se Esther. Anchante Esther, kontan rekonèt ou. Mwen menm osi. Bon, m ka rele w Tètè, m ka ba w ti sou non. Bon, ou ka rele m nenpòt ki jan, paske depi e sou Esther a ou pale, bon, se toujou menm. Sa k pase menm? Sa fè lontan ke m pa konn ou sou katye a, malgre m pa gen pèsonalite pou m ta wè w, pou m ta byen aranj ou. Jodi a la, pandan ke m rankontre sa, m santi ke se yon onè, se yon privilèj ke l ye pou mwen. Ok. Kòman sa ye? Sa w fè? Sa w fè menm? Bon, m pa fè. Alo cheri. An wè la ankò. Mwen bon wi. Mwen bon wi lakay. Paske. E ou menm? Y ap rele nan lari a. Men ok, salye manman mwen. N a pale pita oubyen demen? Pita? Men ok. N a pale pita? Men ok. M pral lakay la wi. Cheri, ou konnen m renmen w anpil? Men ok. Bizou. Jan m di w la, Ok. Monchè, m p ap ba w manti, m wè w sou katye a fè lontan. Gen yon bagay ke m ta anvi di w, pa t gen posiblite a m te ka pale avè w. Konprann? M pa konnen si m ta di w sa, èske sa ap deranje w. Non, sa pa ka deranje m non. Kisa pou ta di m ki ta pou deranje m? Pa gen anyen m wè pou ta di m. Nou sou katye ansanm, m pa wè anyen ki te ka deranje m. Nou ka pale wi. M twouve ke m ap twouve sa biza paske m pa konn ki ta di m ankò paske m byen di, se sa nou te toujou ap swiv ou lontan malgre se chans ke m pa t ko genyen jis pale avèk ou sèlman. Toujou ap swiv ou lè w ap mache, ou konprann? Mwen m pa ka rive sou ou pou m te ka di w sa. Paske se sa m fè m ke m ta renmen gen yon moun pami nou nan vi m paske m santi ke san ou m pa gen bon vi. San ou ke m pa wè, san ou m pa wè byen pou mwen, m pa wè lavi pou mwen. Defwa ke m ap mande Bondye kisa m fè m ap peye paske toujou ap wè kòmsi m toujou met tèt mwen nan esklav. Ou konprann nan? Ou ap wè yon moun w ap mache kache, ou pa ka rive sou moun pou di moun nan kisa w santi pou li. M pa santi m byen menm. Ou konprann? Jodi a la m santi ke se yon onè pou mwen, se yon privilèj tou. Kòmsi m santi ke se Bondye ki desann sou tè a. M konprann. Sa w panse menm? Di m. Bon, ou konnen nou fèk kwaze. Shit, man. N ap dyaloge. Bon, m poko ka di w wi paske w konnen mwen se yon moun ki legliz. Se apre pawòl mwen pral priye epi apre sa Granmèt la di m epi m ap ka bay repons. Ok, m panse men malgre sa kèk m santi ke m pa alèz pou m di sa paske m wè ou pran l mal, mwen menm pou mwen m pa t ap pran l mal. Non m pa pran l mal non. Se yon bagay ke ou pa ka konfonn ak ke lanmou paske lè moun nan gen lanmou pou ou ke li pale avèk ou. Wi m konprann sa, m konprann, m konprann wi. Men wi paske ou menm ou swiv mwen men mwen menm m pa swiv ou. Vwala ok m konprann. Paske ou konn tèt ou, mwen konn tèt mwen men nou youn poko ka etidye lòt. Apre lè nou kòmanse dyalòg la, apre yon de twa rankont epi n ap wè si sa ka mache. Mwen m sitou panse pou ou paske m ap gen plis tou chemen an, mwen wè w la epi m tou kwaze avèk ou. Panse pou mwen. Enben mwen, m ap panse pou ou. Pa kite m non nèt. Non, m p ap tèlman kite w nèt ale. Men m ap toujou deplase paske. Enben bon, m santi w pridan. M kontan pou dyalòg la, mèsi. M pa pran li pou si m pran li pou non m pa gen twòp reta. Ok. M rele w m pa jwenn. Nou pa gen pwoblèm. M ap toujou pase w sou katye a. Wi, m toujou la. Dakò. Enben ok. Bye. Mesye o, gad on lavi. Ou kwè m pa konn sa pou fè nan lavi sa. Ou pa konn sa pou di, ou pa konn sa pou fè. Akoz w ap swiv yon sèl mèt, ou blije, paske depi se levanjil, ou oblije ap tann sa Granmèt la di pou fè a, se li pou fè. M fè isi, ou jwenn youn k ap pale, ou fè lòt bò, ou jwenn yon lòt. Bon, lòt mesye a menm di li se jwè a Pari, li se, li gen machin, li se si, li se sa. Bon, sa li menm li vle vin sou tout bon avè m. M pa wè sa m ta fè non. M genlè ap pran chans mwen ladan. M ta esplike sè youn nan sè legliz yo sa, y ap mete m nan lari. Genlè m ap pran chans mwen pou kò m. Paske sou katye a, m plis rekonèt li ke lòt la. Lòt la e manti l ap ban m. Li se jwè a Pari, sa menm vini, li pa vin sou bay manti. Genlè m ta di l wi. M pa konn sa pou m fè. Aprè sa, m ap reflechi, m ap konn sa pou m fè. Ay. Mwen te gen, m te ansanm avèk Esther, m te di w t ap vin kote m, ou kwè fò m te vin eskize w pou pale mwen menm, m ap vin wè w. Fò m al kote l paske m kite l kanpe anba. Ebyen pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Mwa, n a pale. N ap pale. Dakò cheri. Ciao. Sa ka rive. Ap tou ale tou menm. Sis men mwen cheri a. Ou konnen, m pa ta ka pa vin eskize. M pa ta ka pa al eskize mesye a. Ou konnen pou l pa fache. M gentan konn sa wi sis. Wè men wè m rete m ap tann ou tou. E sa m wè. Apre sa pa gen ti gason vin kote w la menm. Sis pitit, gon mesye ki fèk sot la. Oh li t banm non an, m gentan wè. Non echape m. Ou bliye. Konnen tèt la tèlman chaje sis. Men sa enteresan. Sa pa mal. Sa pa banm manti. Sa pa vin di m Menm jodi a li gentan enterese w. Wi, li gentan, lòt la menm te di m se jwè pari, li gen machin. Lòt la te vin sou manti. Poutan menm yon poul lòt la ka pa genyen wi. Sa li menm li pa di li gen si, li pa di li gen sa. Ebyen e konsa. Li stil vini dwat. Moun ki pa pwofite w lan, li pa janm di w kòmsi li te mèt gen le monde entier li pap janm diw kel genyen men sak pa genyen nan lap prale lap di e li kòmande Bondye li k fè dis e li k fè dat. E konsa lèzòm ye wi. Dezyèm mesye papa m ye konsa wi pitit. Men m espere m ap prezante w li yon lè kanmenm. Paske kòm malgre m poko reponn li men. W ap swiv, w ap swiv toujou. M pral priye, m konnen. Wi priye a se youn e anplis fòk ou kòmsi M pa vle tonbe nan tou. Egzat. Paske chak echèk se ti frè kòmanse l ye. Sis, m renmen chèk la, m pè l wi. Depi yon moun gen chèk lakay yo, ou mèt kenbe l pou kò w, pa pote l ban mwen non. Pa vin pataje l avè m. Kòm lè fini, bon moun nan pa make nan figi moun nan tou. Wi. Bon de lè ka wè moun nan met pantalon ba dèyè l, li son moun serye. Wi, li ka serye. Olye w al rankontre avèk yon moun, yon moun legliz, yon moun legliz ki anba. Non sèlman moun legliz la non, yon moun ki demoutre serye epitou serye yo a yo pa, son vakabon lè yo met vès, yo demoutre yo pa met vès nan yo serye poutan se Vakabon bale vit anba vès. Bon, kòm n ap swiv pou n wè sis. Wi, m ap swiv li. Men m ap montre w li avan sis. M ap montre w li sis. Men li pa mal. Li pa mal. Kòm ou di. Ebyen, kisa n ap fè? N ap kontinye wout lan oubyen? N ap kontinye sis. Paske nou kanpe la lontan. Ahan, nou kanpe la lontan. Ok. Chet mesye. Fanm sa se limyè wi menn. Man m pa dwe konn di bagay sa non menn shit. Bagay sa fòl rete an sekrè vre menn. Antouka, banm ale papa.